Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Ankò yon fwa jodi a, mwen retounen pou yon nouvo videyo. Nou konnen ke gen anpil moun ki genyen pwoblèm po. Lè nou di pwoblèm po, tankou moun nan genyen anpil mak sou po li. Dèfwa se mak bouton oubyen kèk lòt tach kèlkonk. E souvan fwa, tach sa yo oubyen mak sa yo se nan vizaj moun nan yo konn leve. Ebyen nan videyo sa, mwen pote pou nou yon resèt 100% natirèl ki ap ede nou pou nou retire mak oubyen tach sa yo. E tretman sa, li pa sèlman bon pou moun ki genyen tach nan vizaj yo. Nenpòt kote ou gen tach la sou po ou, ou kapab pase tretman sa, li ap ede ou netwaye po ou. Pou nou kòmanse resèt sa, men kèk engredyan prensipal ke nou ap bezwen pou nou mete ladan li. Premyeman, nou ap bezwen yon 30 mililit lèt pou nou itilize nan tretman sa. Epi apre sa, nou ap bezwen yon ti resipyan ki pwòp pou nou kapab fè melanj nou pral fè a. Farin sa ke nou ap gade la, li se farin diri. Ou kapab swa achte li oubyen ou kapab prepare li lakay ou. Ou kapab pran diri a, ou blende li, epi apre sa ou pase li nan paswa pou kapab pran farin nan. Jan nou kapab ap gade nan videyo ansanm avèk mwen, mwen itilize 2 kiyè farin diri pou m kapab fè melanj sa. Epi mwen ap vide lèt la ladan. Mwen p ap vide tout lèt la yon sèl kou, mwen ap vide li gradyèlman, epi mwen ap brase yo ansanm jiskaske farin mwen an li tounen yon pat. Diri a, li se yon engredyan ki trè trè bon pou po e se yon engredyan ki trè trè rich an antioksidan. E youn nan bagay ki enpòtan, li ap ede po a rete idrate, li ap fè po a soup e nenpòt mak oubyen tach ki ta genyen sou po a, li ap ede pou li kapab eklèsi yo. Kounye a la, jan nou kapab ap gade nan videyo a, nan imaj yo ansanm avèk mwen, mwen pral pase li sou do men mwen pou m kapab montre nou kòman pou nou itilize li. Premye bagay w ap fè, w ap ijyenize pati oubyen espas ki genyen tach yo. Epi answit, w ap seche li byen seche. Epi apre sa, w ap itilize tretman sa pou pase kote ki genyen tach sa yo. W ap pase tretman epi w ap mase li byen mase, w ap kite li repoze pandan 30 minit, epi apre sa, w ap lave li avèk dlo sèlman. Kounye a la pou dezyèm pati tretman, ou ap bezwen yon zonyon vyolèt. Premye bagay w ap fè, w ap lave zonyon an. Mwen menm nan ka pa m nan, m te gentan lave li deja. Kounye a la, m ap sèlman netwaye li, m ap retire po yo, pati ki sèch sou zonyon an. M ap netwaye li byen netwaye. Epi answit, pou nou kontinye, nou ap bezwen yon ti resipyan pou nou kapab fè melanj lan. Zonyon vyolèt la, li se yon zonyon ki trè trè bon, ki trè trè rich an antioksidan, ki gen kapasite pou eklèsi tach, pou netwaye po. Mwen ap koupe zonyon an, mwen ap mete li nan ti bòl la. Si ou vle, ou kapab graje li tou oubyen rape li. Men mwen menm mwen prefere koupe li. Jan nou kapab wè, mwen pa pran tout zonyon an, mwen itilize sèlman mwatye nan zonyon an. Kounye a mwen ap bezwen yon ti vinèg pou mwen ajoute nan tretman. Vinèg ke nou ap gade ki nan men m lan, li se vinèg pòm. Nou ap bezwen apeprè yon 50 mililit pou nou ajoute nan melanj lan. Oke, mwen ap vide vinèg la sou zonyon an. M ap vide yon kantite ki kapab kouvri zonyon an. Jan m di nou an, yon 50 mililit apeprè. Nou konnen ke vinèg pòm lan, li se yon vinèg ki fò anpil, ki genyen sant fò anpil. Nou ap bezwen yon ti lwil pou nou mete nan melanj lan tou pou koupe sant vinèg la. Si ou kapab pran sant vinèg la, ou kapab toujou kite li san ou pa ajoute lwil la. Men, si ou pa kapab pran sant li, ou kapab ajoute nenpòt lwil. Mwen menm nan ka pa m nan, mwen ajoute yon ti lwil womaren ladan li. Kounya la, mwen pral pase yon plastik sou li pou mwen kapab konsève li. Men fwa sa a, ou p ap bezwen konsève li nan frijidè. Ou p ap kapab konsève melanj sa a nan frijidè. Epi answit, yon lòt bagay ki enpòtan, fòk ou mete l yon kote ki pa gen limyè, kote li p ap jwenn limyè. W ap konsève li yon kote ki pa imid. Oke, jan m di nou an, w ap konsève li yon kote ki pa imid. W ap kite li fè 3 jou avan ou itilize tretman sa. Oke, jan m di nou an, mwen gentan kite li fè 3 jou yon kote ki pa imid, sa vle di yon kote ki sèch. Kounya la, mwen ap retire plastik la sou li pou m kapab montre nou. Vinèg la li gentan byen penetre nan zonyon an. Oke, jan nou kapab ap gade la, mwen kite li fè 3 jou, jan m te di nou an. Epi apre sa, mwen pral montre nou kòman pou nou itilize li. Pou nou itilize li, w ap bezwen yon ti koton. Kisa ou pral fè ak koton an? W ap tranpe li nan tretman, epi apre sa, w ap pase li kote ki genyen tach oubyen mak yo. W ap pase li byen pase kote ki genyen tach yo. W ap byen foubi li. Epi apre sa, si ou vle, ou kapab ouvri koton an, ou depoze li sou espas ki genyen mak oubyen tach la. W ap kite li fè 20 minit sou li, epi apre sa, w ap retire koton an. E yon lòt bagay ankò, ou p ap bezwen lave espas kote ou pase tretman. W ap sèlman kite li sèch sou li, epi ou kite li konsa. Tretman sa a, ou kapab fè li 3 fwa pa semèn. Epi pou preparasyon tretman, ou kapab fè li chak 15 jou pou itilize. Epi pa bliye, mwen di nou, ou pa kapab konsève li nan frijidè. Ou dwe konsève li nan yon andwa ki pa imid. Kòm nou konnen l deja, se toujou avèk yon plezi pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, konsa w ap kapab resevwa tout lòt videyo mwen yo. E pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se te yon plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.